Dezyèm pwen, wòl chak manm nan fanmi an. Quand on parle de wòl, nou te jwenn sa, nou konnen se nan Kolosyen, nou te li pou ou. Wòl fanmi an, ki wòl yo ta jwe. Wòl chak manm nan fanmi an, mari, ekoute, mari, kisa mari a ye? Yon mari se yon lidè espirityèl ki renmen madanm li jan Kris renmen legliz la. Vwaye? Donk, depi ke mari a li menm, li pa renmen madanm lan, pral wè la pral genyen yon konfli, la pral gen yon pwoblèm. La pral gen yon difikilte nan fanmiy lan. Donk, mari a dabò li dwe renmen madanm lan, menm jan Jezi Kris, ekoute byen, menm jan Jezi Kris, notre Sauveur, notre Maître, renmen legliz li e menm livre li pou li. Labib di fòk nou menm livre ou ka livre ou pou li. Ok? Li enpòtan pou nou kapab, ebyen, swiv e egzamine tout sa yo. Donk, pou madanm lan, madanm lan se konpanyon fidèl. Quand on parle de fidèle, nou konnen qu'est-ce que cela veut dire, la fidélité. Donk, fidèl ki soutni dabò mari li ak timoun yo. Ok? Se yon konpanyon ke ou genyen k ap soutni mari a, ebyen, avèk timoun yo. Donk, pou timoun yo, timoun yo, men devwa yo. Timoun yo, timoun obeyisan, ki aprann respekte paran yo. Ok? Epi, pran fòmasyon. Fòmasyon espirityèl, pa sèlman disiplin fizik. Donk, nan tout ka sa yo, nou dwe dabò fè anpil efò, anpil, anpil, fè maksimòm defò pou nou kapab, ebyen, arive atenn yo. Paske de pli souvan, lòske dèfwa fanmiy lan rive degrade, se paske pa gen tan dèfwa pou fanmiy lan. Pa gen tan pou timoun yo. Pa gen tan, pa gen anyen menm. Timoun yo pa gen yon edikasyon familyal, timoun yo pa gen anyen. Timoun yo sèlman yo konfye yo sèlman a lekòl, a inivèsite, epi anyen. Paran yo, yo bliye tout bagay. Kòman w vle pou timoun sa, timoun pa w la, li menm li pa degrade? Kòman w vle pou madanm pa w la pa gen pwoblèm? Mwen menm gen youn la m toujou di l, mete l an prepa. Donk si li pa deside, se pa mwen. Mwen m toujou di l mete l an prepa. Paske paran, li difisil pou wè de paran pa met tèt yo ansanm pou l pa gon ti pwoblèm, yon ti mit nan mitan yo. Donk li enpòtan, se bèl bagay lè w gen yon madanm, ou gen yon mari epi nou met tèt nou ansanm n ap viv. N ap bliye tout lòt pwoblèm. Paske nou gentan gen yon alyans, alyans ke nou genyen an nou dwe respekte l pou ke timoun, e lè w wè yon fanmi, lè w wè yon fanmi, fanmi nan gentan fanmi, se yon bagay ke nou dwe trè strik avè l, trè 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 pridan. Paske lè w wè fanmi lan gentan genyen timoun ladan l. Men dèfwa ènmi an tèlman pa vle fanmi yo fonksyone byen, li konn arive kraze fanmi yo. Li konn arive detwi fanmi yo. An sòt ke pou, ebyen, nou pa, ebyen, reyisi dan la prezans de Dye. Se sa ke w pral wè Jozye li menm li pral di ke si lòt moun yo pa vle sèvi Bondye, men li menm bò pa li l ap sèvi Bondye ak fanmi li. Se wòl mari a se administre fanmi lan. Wòl mari a se jere, jere, jere dabò fanmi an. Paske le mari est le chef de la femme. Madanm lan la pou l soutni w. Li la pou l soutni w. Men ou dwe jere dabò fanmi lan. Sinon fanmi lan ap tonbe kote l pa ta dwe tonbe. Ok? Donk li enpòtan, li ase enpòtan mezanmi pou nou panse a fanmi nou, pou nou kapab renmen fanmi nou, pou nou kapab fè yon sèl an Kris, pou Bondye kapab kontinye beni fanmi nou. Nan twazyèm pwen ke nou pral wè avèk ou, twazyèm pwen an ki di nou se lapriyè adorasyon an fanmi. Sa, mwen ba w garanti, m p ap ba w manti, mwen m poko byen fè l. Ede m priye pou l toujou fèt, paske madanm pa m lan, m ta renmen l byen konprann li. Sa m p ap ba w manti. E m ta renmen fè l, paske l twò bèl. Poukisa m ap pral ba w manti? M pa ka ba w manti, se verite m ap preche. Ok, se verite m ap preche. Lapriyè, adorasyon an fanmi. Pa sèlman leve dèfwa di bon m al legliz, m al nan asanble, epi l lèse fanmi lan, kan l apran, se menm jan m dakò, m sot di w sa deja. M sot di w lè ou voye yon timoun lekòl, ou pa ba li yon edikasyon, ou pa aprann timoun sa pou l respekte moun, ou pa aprann timoun sa pou l konprann kòman pou l pale, ou voye l lekòl la nenpòt ki fason, se moun k ap montre l pale pou ou, ou p ap gon timoun. Ou p ap gon timoun. Ok? Ou p ap gon timoun. Donk, lapriyè ak adorasyon an, fanmi kretyen, ok? Fanmi kreye tan pou lapriyè ansanm chak jou. Mezanmi, chak jou. Ou konnen nou peche? Nou peche anpil. Nou peche anpil paske fanmi lan pa viv vre. Fanmi lan pa ini. Fanmi lan pa, li pa bèl. E ke sa, dèfwa sa mete yon parès. Timoun ap grandi nan yon fanmi vag. Timoun ap leve nan yon fanmi ki kòmsi ki pa gen lapri, ki pa baze sou lapriyè. Ou gen de timoun nan yon fanmi, nan yon fwaye, ou gen de, ou gen twa. Li bon pou w kapab reyini timoun yo pou di timoun yo vini. Se moman pou lapriyè. Se moman pou lapriyè pou al dòmi. Pa pèdi tan nan telefòn, pa pèdi tan nan tablèt, pa pèdi tan ap gade sinema. Gon lè pou sa. An nou priye ansanm. Mwen menm, m pase pale w, mwen mande Bondye fòs, mwen mande Bondye kouraj. Pou Bondye ede m nan sans sa, paske sinon w ap tande frè Richardson te marye, li pa marye ankò. Paske m p ap pèdi sali m pou pèsòn. M ap trè di. M ap trè di nan sans sa. W ap tande l te marye, li pa marye ankò. Paske moun ki chèf la, se mwen menm. Se mwen menm Bondye plase kòm chèf, mwen dwe asime responsabilite m. Donk, yon fanmi ki pa genyen lapriyè, ki pa genyen adorasyon ladan l, se yon fanmi ki mò. An Kris, espirityèlman, li mò. Paske timoun nan li leve nan yon fanmi, se nan yon fanmi kretyèn ke li ye. E dèfwa ou konn wè moun di konsa, mwen menm, mwen se enfant de la promesse, mwen fèt nan fanmi kretyen, mwen sesi, te tèlman leve, lè l leve l jwenn yon fanmi, jwenn manman legliz, jwenn papa legliz, men ki jan de fòmasyon ke yo te ba ou? Malgre ou wè moun nan di w sa, men li pa gen anyen ki pwouve ke li menm li leve nan fanmi kretyèn. Poukisa? Se paske l leve, li jwenn manman se joure nan plas joure, nan plas lapriyè se joure, nan plas adorasyon se betiz, nan plas adorasyon se tenten, nan plas adorasyon se yon pakèt bagay k ap di, men li pa jwenn oken, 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 oken ji dan lapriyè. Nan plas lapriyè, nan plas lapriyè se joure k genyen, se lènmi k genyen. Si gon ti kout bouch, ou gade ou wè mari a atè, madanm lan, swa madanm lan atè oubyen gade ou gade madanm lan pouse yon kolan sou li, li fè sesi, yo tout, sa yo pa fèt. Sa yo pa fèt. Waw, alelouya, glwa a Jezi. Donk, sa k pral pèmèt fwaye a, fanmi lan avanse pi byen, mache pi byen, ret solid, donk dwe gen lapriyè, dwe gen adorasyon, chante, bay Bondye glwa. Epi kriye, sa vle di kreye tan pou lapriyè. Nou dwe kreye yon tan. Dèfwa pa di konsa, bon, m pral nan biwo a, m pral nan sesi. Ou pa gen, ou gen tan pou biwo a, ou gen tan pou travay, ou gen tan pou manje, ou gen tan pou fè tout lòt bagay. Men lapriyè, lapriyè, lapriyè chante k ap bon ni pou sante w, ni pou biwo a, ou pa gen tan pou li. E se pwoblèm sa gen ak kretyen. Gen tan pou tout bagay. Gen tan menm pou l pran plezi ak mari, avèk lòt moun ke mari l oubyen ke madanm li. Men l pa gen tan pou l pran yon de, yon twa, 4 minit pou l di ann al kote Bondye. Men sa se yon dyab. Sa se yon dyab. Paske ènmi an li vle detwi nou tout manyè. Ènmi an vle detwi nou, li vle separe nou de tout manyè. Li mete parese, li mete tout lòt vye bagay yo ki pa bon an k ap tiye nou an, li mete yo devan nou. Men sa ki enpòtan an, nou pa kapab fè l. Senyè ede nou souple. Ede nou. Donk li pral di chante, medite. Donk pa sèlman lè ou chante, gen moun ki chante pou chante, gen moun se menm nan chante ou dwe medite osi. E li lè, nan sa k rele medite a, medite sou pawòl Bondye. Donk, se sa, medite sou pawòl Bondye, ou li yon vèsè, pa sèlman konnen tout vèsè. Gade, si m ta mande yon moun yon kesyon, m ta di konbyen vèsè genyen, li t ap di prèske konnen tout Bib la. Bon, mwen pandansetan, mwen menm pa kè, wi. Mwen menm, mwen pa konnen l pa kè. Men li fò e difisil pou twonpe evanjelis Richardson avèk ti grenn vèsè ou konnen pa kè. Paske mwen menm, gras Bondye, mwen pran le swen avèk grenn ou li, ou li, ou li, ou ka li 25 vèsè, ou konn tout vèsè, 25 vèsè a pa tèt ou, men mwen, mwen li yon sèl. M ap venk ou ak grenn vèsè pa m lan m li a. Paske gras Bondye, mwen chwazi, mwen chache medite li. Mwen chache konprann li. Donk, tout moun k ap li vèsè, k ap li pou li, mwen ta swete ke olye nou li pou li, tan nou li 100 grenn vèsè, nou kenbe 100 grenn vèsè a nan tèt nou, nou lage tout, nou pa medite l pou nou konprann sa l vle di. Mwen swete ke nou kapab revini ankò a nou menm. Donk, la meditasyon li enpòtan. Lòske dabò nou fin lapriyè a fanmi an, nou fè a fanmi an, nou fè nou fè l, kounye a kisa l pral fè? Nou chante, nou medite sou pawòl, ebyen, Bondye. Pataje temwanyaj. Sa vle di, sa pral ranfòse lyen espirityèl nou aktif. Waw! Se sa k fè m di w gen vi espirityèl ki vrèman mouri. Vi yo mouri, pa gen tan. Gade m ap di nou mezanmi, ou wè legliz la kòman l ye? M ap di nou byen. Ou wè legliz la, legliz la enpòtan. Ou wè legliz la, lè w wè ou tonbe an fanmi, legliz la an fanmi, se fanmi lan ki ta dwe an premye, paske w gon fanmi pou jere. Waw! Ou gon fanmi pou jere, se fanmi lan ki ta dwe an premye. E sa k fè gen anpil moun ki pran nan pyèj, nan pèsevere, legliz, al legliz 24 sou 24, 100 sou 100, 200 sou 200, fè vèy de nwi, menm si mari a manje, e mari a pa manje, ap fèk gade l, li manje, ap fèk gade l, timoun manje, ap fèk gade l, timoun pa manje, ap fèk gade l, ak legliz di bon Bondye m ap sèvi, Bondye m ap rele, Bondye m ap rele. Men kite fanmi li ap soufri. L ap jere lòt moun. Li di l ap jere lòt moun, men l kite fanmi li ap soufri. Ou pou ou panse w ap jere lòt moun? Bondye pral mande w kont.